Gwo rèl nan anpil kote nan plèn nan, G9 an fanmi e alye an bon stratèj ki gen nan tèt yo la Jimmy Cherizier alyas Barbecue, frape Ti Gabriel kote li konnen ki fè l plis mal la, mesye yo la pat gen lechwa soti tèt yo. Sa w tande a la a, katouch melanje mes chers amis, anpil viktim dans les deux camps. Si le pli souvan se manb nan popilasyon an konn viktim, sèt fwa si la a, anpil sòlda tonbe, anpil lòt la a ap resevwa swen sou kabann lopital aprè kou sipriz sa la, kou sanzatann sa an bon kreyòl ke G9 li fè la a kont mesye Ti Gabriel yo ki te lakoz anpil alye dè 2 kote te oblije fouye kò nan batay la la paske bagay la li te rèd mes chers amis. Kòman sa l te pase kiyès moun la a ki tonbe kiyès moun la a ki pran bal anndan emisyon sa a si w pa prese mwen pral lage kichòy nan men w pran san w fin gade jiska lafen. Epi yon lòt bò la a move nouvèl pou premye minis peyi a m ap pale de Ariel Henry ki genyen la a gwo menas lanmò sou do l mes chers amis pran son non enfòmasyon sa yo ak anpil lòt se kounya anndan emisyon sa a. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye, kouman nou ye? Mwen rele Wisly Jean, byenvini. Gwo rèl nan plizyè kote nan plèn nan mes chers amis, si w te konnen te gon batay la ant manb G9 ak lòt nèg nou konnen k ap dirije anpil zòn nan Pòtoprens kont lapolis pou anpeche ke y al pran gaz e al distribiye nan ponp yo, si w konnen ke pouvwa G9 sèlman te etann nan zòn metwopolitèn nan la a, bagay yo la chanje faz puiske G9 la, de jou an jou, yo pa janm sispann etann tantakil yo. Kote ke yè la a, anpil kote moun ak dlo nan je, moun k ap kondwi bourèt pran bal, sòlda tonbe. Aprè kou sipriz sa la a, ke G9 an fanmi e alye yo fè la a alandwa de je pèp nou konnen ki genyen Ti Gabriel k ap dirije Bwouklin ak lòt kote anndan Site Solèy la a, donk batay la l te melanje ant 2 gwoup sa yo. Jimmy Cherizier alyas Barbecue, ansyen polisye ki pa aksepte ke yo kalifye l de ansyen polisye, konpòte l la an bon stratèj. E pa bliye youn nan objektif towo sa a, malerezman li pa fin pase ak kote l nèt puiske gon seri de gang la ke l rive federe kanmenm, se fè tout nèg ki gen zam nan men yo an Ayiti rejwenn ide sa a, revolisyon sa ke l pa janm sispann pwone. E l te batay anpil pou Ti Gabriyèl te rejwenn li, malerezman, mesye sa yo menm chwazi pito fòme sa yo rele je pèp ki vin fè ke genyen je pèp jounen jodi a la a ki toujou anfas G9. Kisa k pase mes chers amis? Ti Gabriel toujou fè yon seri de kou sou kèlke alye e menm fanmi anndan an. M ap pale de Boston ke nou konnen k ap dirije pa G9, Belekou ke Iska ap dirije ki se parenn Jimmy Cherizier alyas Barbecue, Boston li menm ke Matyas ap dirije. Barbecue la avèk G9 an jeneral fè yon gwo kou kont mesye je pèp yo. Kisa yo fè? Yo anpeche dlo k ap alimante Bwouklin nan al jwenn moun yo anba a. Lè w pa jwenn dlo, ou pa ka fè manje, ou pa ka benyen, swaf ap touye w, e pa pou san rezon. Nou te wè avan yè te gen yon manifestasyon kont G9 ke je pèp li t ap òganize mes chers amis. Ebyen kisa k pase? Dlo koupe, mesye yo anpeche moun yo viv byen nan Bwouklin. Ti Gabriel la pat gen le chwa mete pye l atè. Met tèt yo deyò. Sa w tande a la a, katouch melanje nan plenn nan. Duvivier, Pyè 6, Fontèn, Kafou Vensan. Pou m site kote sa yo sèlman la a, katouch t ap chante yè. Tankou se pèt pèt mayi. Rezilta, selon sa yon bilan pasyèl fè konnen, 3 sòlda anviwon, mwen byen di yon bilan pasyèl, nan mesye je pèp yo la, tonbe. Gen anviwon 2 jiska 3 selon sa kèlke sòlda fè m konnen ki ta pran bal nan kan G9 mes chers amis. An rezime selon sa sòlda sa ap rapòte m, malè m konnen nou dwe tire men nou al lwen nou menm, G9 la fon bèl alò avanse sou je pèp paske mesye yo ta menm kraze var pou je pèp lèm di var se kot nèg sa yo abrite yo lè yap batay yo an pozisyon stratejik depiw parèt se pou malèw wap ranmase bal wap pote bal nan panye mes chers amis donk yè la bagay la te melanje. Men malere malerèz podyab ki nan ti aktivite yo se tèlman rèd la, yo pran bal mes chers amis, e m pa gon kantite, m pa gon chif egzak sou kantite moun la ki viktim nan kad batay sa la a ant je pèp e je 9 ki sòlde pa 3 sòlda k pèdi lavi yo nan kan je pèp e plizyè lòt la blese nan kan je 9. La grande question, Ti Gabriel nou konnen nèg sa sèmante pou l dirije plizyè kote anndan site a, ki reyaksyon ke yo pral genyen? E dlo sa k koupe a la a, kisa yo pral fè pou anpeche ke moun sa yo kite zòn nan? Si yo kite zòn anba a, pa bliye moun sa yo se boukliye ke yo sèvi ak nèg ak zam, se kòman sa li pral fini? Yon lòt bò la mes chers amis, Move nouvèl pou premye minis peyi a Ariel Henry ki genyen la gwo menas lanmò sou do l. Se pa Wisny Jean k ap pale. Rale yon chèz, vin tande ki posiblite k gen la a pou premye minis lan li pa mouri mes chers amis. Mwen m rele Wisny Jean, n ap kwaze pou yon lòt sòti. Ke Dye beni. E mesaj sa se spesyalman pou gouvènman an plas la, kote nou vin di Ariel Henry, daprè revelasyon Letènèl ban nou, manda w fini, manda w bout. E si w pa ranje kò w nan 3, nan 72 è de tan ki rete, w ap sezi wè kijan bandi li menm, li pral anvayi tèwa w lan. E mesye bandi yo tou, Seyè a di m di nou konsa e ke à moi la vengeance, à moi la rétribution, dit l'Éternel des armées. M konnen ke gen anpil nan nou ki un peu humoriste, ki un peu humaniste, donk nou gon batay, nou gon kote nou vle ale, nou gon revolisyon nou vle pwone. Men yon sèl bagay, sonje ke mèt tè sa a, Ayiti, patri a, li gen yon mèt, li gen yon chèf. Donk sa vle di tout moun e ap pase kouri pran ti mòso gato pa yo a, men vrèman plato ki kwit gato a, Li rele Letènèl dèzame. De ce fait, li ban mwen yon medikaman pou m ta ba yo, men malerezman li pa ban m lòd pou m ta lage l dirèkteman. Donk, e nou menm ki deja gen nimewo m sou rezo sosyo, ou konnen byen moun k ap pale a, se pwofèt peyi Dayiti, Pastè Elizabeth Petro. Chache jwenn ansanm avèk mwen, prive m, pou m kapab ban nou kondisyonman pou nou kapab pran medikaman sa a. E Bondye di m di avèk sèvant Sè Laura, m pa janm site non w, M pa janm antre nan konkirans ansanm avèk ou, m pa janm fè menm jan avèk ou. Men yon sèl bagay, m toujou priye pou tout pwofèt, pwofetès, men sèlman maten an pandan m ap priye, la voix de l'Etènèl pale avè m, kwake m konnen w pral riposte, ou pral voye pye, ou pral pale sou se sèvant Bondye tout bon, e pran sak ou priye paske ou gen gwo malè sou tèt ou, gen gwo danje sou tèt ou, e jan m te di l deja nan videyo ki pase deja yo, genyen pwofèt yo pral arete, Gen pastè yo pral arete, pòt legliz ki pral fèmen, bagay yo pral vrèman, vrèman difisil. Nou remèsye mesye 3 sikonskripsyon yo ki bay yon ti pasaj e nou mande yo kontinye bay pasaj pou rès jou yo paske gen yon pakèt bagay ki pral pase, fè yon ti chans pou pèp Sòyèt la li menm jwenn mwayen pou yo kapab antre lakay yo. Ariel Henry, si w pa ranje kò w, w ap mouri sou pouvwa. Ke Bondye beni nou, se te mesaj sa a m te vin di, ke Papa Yahweh akonpaye nou, ke l beni nou. Ke li prezève nou. Mete dlo lakay nou, mete manje lakay nou, mete gaz lakay nou, paske batay la rive, se yon batay sosyo-spirityèl, se yon batay sosyo-politik e ekonomik, moman an rive pou mèt tè a vire piramid lan pou anpil moun ki dwe mouri yo, pou yo mouri e sa k pou dwe libere yo tou pou yo libere.